ou foure l anndan detounen an, bèf la ap obeyi. Imedyatman ke ou peze klwazon nazal la, klwazon nazal la se kote detounen yo kontre a, ou peze l, bèt la dwe obeyi ba w fè sa w ap fè. Men si w gen pè tòd nen an tou, ou foure l anndan detounen an, klip, ou fèmen enpi w kenbe sa di. Bèf sa a se yon bèf ki grajay anpil. N ap mare l pi kout pou nou ka fè kontansyon pou li. Junior! Pwoblèm, gen yon lòt ti priz pou tòde yon zòrèy. Wè, pou tòde yon zòrèy, men fòk ou se yon moun ki djanm. Kounya li dous wi. Wè la, li dou. Li peze klwazon nazal la, li dous, li poze l. Gon lòt metòd, ou ka pran yon pye la, ou leve pye sa. Byen kounya, li vin dou. Li vin dou avè nou, n ap kapab fè sa nou vle sou li. Koulè a, demwazèl la di nou li woz pal, sa vle di bèf la an sante. Kouman pou fè konnen kantite medikaman ou pral bay bèt la? Avèk yon ti tablo ki rele abak, ou genyen santimèt ou, ou pran mezi bèt la ogawo, w al nan ti tablo a, ou ekstrapole l epi w ap wè pwa bèt la. Li pa fyab, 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 men li pa yon bagay ki fo tou. Li pa fyab, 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 fò m di nou byen, men li pa yon bagay ki fo tou. Avèk li, lè w fin pran pwa bèt la an santimèt epi ou ale nan tablo a, ou ekstrapole yo, ou gade, w ap jwenn kantite medikaman pou bay bèt la. Sèlman fè sou bèf la lajòn. Ebyen sa a, n ap ba li l soukitane. Nou kenbe pou w leve l epi pran enjeksyon. Ou wè soukitane a, ou leve po a. Trè byen, trè byen. Ti medikaman sa, on ti kras grate epi l pike. Lè w fin bay bèt la, li pa rete twò pre l pase l ap fè l ajite.